Bonjou, bonswa entènèt, m kwè nou konn vwa sa deja, depi n tande vwa sa nou gentan wè se pran ti chèz ba w, mwen pwal met bagay nan men w. Pou antre nan mitan koze a, manman pitit mare vant, gen koze wi frè mwen de la repiblik. Manman pitit mare vant, pou nou antre nan mitan manman koze a la ke Repiblik Dominikèn deside, sè konfime, deside desann pri viza l. Ok? Ale di nou wè, jan nou te di l deja ke pèp ka fè anpil bagay depi yo met tèt ansanm. M te di sa, ke sa ka pa aplike, men m toujou di sa. Pèp ka fè anpil bagay depi yo mete tèt ansanm. Mèsi Wanament, espesyalman pèp Wanament, ki ka fè m ka di ke Repiblik Dominikèn ka pran Repiblik Dayiti pou yon, kòm se moun k ap viv an Ayiti, pou imen menm fason ansanm avè yo. Ok, se moun Wanament ki trase chemen an. Ki nan, m te ka di nan kondisyon sitwayen ayisyen te pran pou Repiblik Dominikèn respekte, m ka di ke gen youn ladan yo, yo asepte respekte ki se desann pri viza. E lòt yo ap vini apre. Men sa, se konfime pri viza Repiblik Dominikèn desann pafètman. Ou konprann? E malgre m jan m ka di m wè ke gen anpil moun ki kòmanse ap pran fèb, malgre se pa fòt yo. Nou konn kijan bagay yo ye, grangou nan vant pa dous. Tout moun ka fè yo, men m ka di pou nou jwenn solisyon, se oblije pou nou oblije asepte soufri. Paske lè m ap gade yon videyo la, m wè gen moun ki oblije al pase nan raje avèk machandiz pou antre al lakay yo pou y al. Men e pa fòt yo, paske yo pa gen yon leta vre k ap panse pou yo. Ou konprann? Yo pa gen yon leta k ap panse pou yo. Se pa leta peyi a pa gen. Peyi a gen leta, sa vle di pa gen leta k ap panse pou pèp ayisyen. Paske pa gen peyi ki ka viv san leta. Ou konprann? Pèp lan ka fòse leta fè yon bagay. E jan m di l deja, e pèp lan ka fòse leta fè yon bagay, men pèp lan pa ka fè travay leta, paske si gen yon rankont ki pou fèt la, pèp lan pa ka fè rankont la. Se leta ki pou fè rankont la. Ok? E pèp ayisyen, bwavo, pèp Wanament espesyalman, bwavo pou travay nou, nou kenbe la, n ap frape didi jiska pretenan. E jan m konfime nou deja ke Repiblik Dominikèn asepte desann viza l pafètman. Ok, m panse ke lòt kondisyon yo, yo ap vini aprè, e depi yo tonbe pafètman, m ap fè nou jwenn li. Nenpòt kote enfòmasyon an ye, m ap chèche l, ban nou l nan bon ti mamit. Jis pran ti chèz ba w, pa twò prese, tande koze, kote k gen koze. Toujou pa bò lakay pa nou Ayiti, ti mesye lapopo yo ap frape di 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 nan mèt lan la, di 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 nèg yo ap frape, yo ap fè travay yo, bwavo ti mesye, nou kenbe la, pa dekouraje ti mesye. E lapopo a rive fouke yon gwo madanm, gwo nèg ki bay tèt li non, tande wi mezanmi, tande wi mezanmi, ki bay tèt li non rele avyon. Mezanmi, adye, koute koze mesye, nan ti bout tè papa Desalin nan. Madan bandi sa, ki kache kò l anba mòn kabrit, ki bay non l rele Avyon. Ebyen, lapolis te dèyè demwazèl sa, manzè te vin mawon dan Repiblik Dominikèn. E jan m ka di la, akoz de nou konn jan sitiyasyon an ye kounya la, ou mèt gen viza papa. Depi w kite nèg yo kwaze avè w la, yo anba tèt dwat ou frè mwen. M ka di w, manzè kwaze ak ti mesye nwa yo, ti mesye nwa yo depòte manzè pafètman sou fwontyè an. Lapolis fouke manzè, paske yo te dèyè l, yo jwenn ou papa. Ann al reponn kesyon. Lapolis fouke manzè, jan m ka di nou la, se konfime. Manzè nan men lapolis aktyèlman la. Bon, m pa konnen kisa avyon ap fè. Èske avyon ap oblije ap vole a dèyè li? M pa konnen. N ap ret tann, n ap ret tann, n ap ret tann, jan m te ka di, revolisyon avyon. Paske avyon sa w tande la, se moun ki fè w vwayaje, ou pa bezwen gen viza, paspò, pou okenn kote. Depi w bezwen vwayaje, ou tcheke avyon la, se vwayaj. Paske avyon sa pa nan jwèt. Sa k fè l bay tèt li non rele avyon. Men yon sèl bagay li pa t ka fè, li pa t ka vwayaje, li pa t ka, jan m te ka di, fè madanm ni vwayaje antre Ozetazini, nan lòt peyi de lwen, kote imigrasyon pa bay twòp pwoblèm, li te oblije fè l janbe fwontyè a la. Ou konn isit, Repiblik Dominikèn, Ayiti, depi w gen kòb la, pa bezwen gen anyen ankò pou janbe. E sa k pase, men lapopot t ap fè travay li. Jan m te ka di l, migrasyon nan Repiblik Dominikèn fouke manzè, yo pimpe l sou fwontyè a, menm kote a lapopo mete men sou demwazèl sa dan yon bis pandan l t ap al antre lakay li. Se konfime, ti mesye ap byen frape aktyèlman la, se rèd, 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 kenbe la ti mesye. Avyon, avyon, degaje w avyon fè travay ou. M ta byen renmen wè w avyon k ap fè travay ou, avyon m ta byen renmen wè w. ka ale, ka al dèyè madanm ou, pou ka vwayaje ansanm avè l. M ta byen renmen wè vwayaj sa. Avyon degaje w pitit gason mwen. Se konsa lavi a ye. Gwo koze wi papa nan ti bout tè sa, tande non sitwayen. Avyon. Pou toujou rete pa bò lakay pa nou Ayiti mezanmi m pral fè nou tande konbyen lajan Kenya mande adye se tande lajan Kenya mande pou voye polisye ou pou achte inifòm pou voye polisye an Ayiti se lajan sa mwen panse ke valè moun pòtan nou gen Ayiti valè jenn gason pòtan gen ta renmen batay pou peyi yo e vin ti kòb sa non leta peyi m e vin ti kòb sa lakay ti mesye sa yo. Hein? Envesti kòb sa lakay ti mesye sa yo. Fè ti mesye sa yo travay. Ti nèg yo ka travay mesye. Bay nèg yo valè. Bay lakay. Aprann bay lakay nou valè mesye. Mesye ann pran konsyans mesye. Aprann bay lakay nou valè mesye. Hein? Nou pral despanse tout kòb sa dan yon kò etranje k ap antre, ou pa konn sa y ap vin fè, si y ap vin fè bon, si y ap vin fè mal, ou pa konn kisa y ap vin regle dan peyi an. Ou pral despanse tout lajan sa dan yon kò etranje, jan m di l deja nou pa konn sa y ap vin fè, nou sonje byen, Minista, pran egzanp sou Minista non. Sa Minista te kite pou nou? Kolera. Pran egzanp sou Minista pou nou di sa Minista te kite pou nou, kolera. Kounye a nou pral despanse tout kòb sa pou nou al achte yon lòt maladi nan men, jan m te ka di nan men yon lòt nasyon. Mwen se ki mezanmi, leta peyi m pran konsyans, konprann tèt nou mezanmi. Nou konprann? M bay ti jèn sa yo kòb sa, envesti nan ti jèn sa yo, fè ti jèn sa yo travay pou peyi yo ke yo ka travay e yo vle travay. E jis pa gen ankadreman, ankadre yo silteplè. Èske nou konprann? Mezanmi, lè m ap gade mesye, adye, gen koze papa. Lè m tande yo ap pale m de 1804, premye pèp nwa ki te, adye, gon fason m te ka di mesye, nèg yo pran peyi a, m pa konn ak kisa m te ka di nèg yo fè peyi a tounen. Mesye, adye! Mesye, m te ka di nou mesye, n ap panse pou tèt nou, nou pa panse pou peyi a, nou pa panse pou jèn yo. Men mesye, gon lè sa ap bout mesye. Gon lè sa ap bout. Tou pran konsyans pwòp tèt nou mesye, goumen pou tèt nou. Wè ke pa gon blan k ap panse pou nou. Blan p ap panse pou nou, blan p ap janm renmen nou. Fò n ka konnen ke blan p ap janm renmen nou ti mesye. Blan p ap janm renmen nou. Blan ap toujou di w, a m pral fè sa pou ou, m pral fè sa pou ou, ou konprann, m pral ranje sa lakay ou, m pral voye sa la. Manti. Blan p ap fè anyen pou ou. Ou konprann? Blan p ap fè anyen pou ou. Blan ta toujou wè w kòmsi w ap goumen a pwòp tèt ou. Blan ap mete w nan goumen a pwòp tèt ou. Blan ap fè w tiye pwòp frè w, pwòp sè w. Ou konprann? Apre sa blan ba w 300 dola, 300 dola, yo, m ba w sa la. Al achte machin pou w woule, al achte bèl kay ou, sesi. E pou sa blan itilize w, fè w rayi w. Ou konprann? Men se menm konsèy mwen pot pou nou la, mesye. Kòb sa ke nou pral despanse ke nan afè lòt nasyon sa pou antre vin batay nan peyi an. Konsèy mwen pou nou ti mesye, jis despanse kòb sa. Despanse kòb sa nan menm ti jèn Ayiti yo, yo ka goumen mesye, yo ka travay. Despanse kòb sa lakay nou mesye. Pran ti jèn yo, fòme yo mesye. N ap toujou genyen sa yo la pou, kòmsi m te ka di, pou pot sekirite pou peyi an. Ou konprann? Kòmsi lè m te ka di nou pran sa yo la, nou fòme ti jèn sa yo la mesye, nou fòme ti jèn sa yo, n ap toujou gen yo la pou fè sekirite nan peyi an. Jan m te ka di, lè kò etranje sa vin antre, n ap gen yon kòb pou n ap peye yo chak kilè? Chak ane! Kòb sa t ap ret lakay nou mesye. Ou konprann? Kòb sa t ap ret lakay nou. Ok, kòb sa t ap ret lakay nou. Mesye, m ta espere ke n konprann dè choz, mesye. Ok? M ap kite nou la, mesye, fè ti panse nou travay, mesye. Paske m pa ka al met zam nan zòrèy nou pou n konprann. Men m panse si n pale avè nou, nou ka konprann kèk bagay. Mesye, mwen, daprè mwen menm, panse pa m, mwen t ap kite, m t ap pran kòb sa, m envesti l lakay mwen avèk ti mesye lakay mwen yo, fè yo travay pou peyi a. Kòm mwen ka panse l konsa, epi pèp la panse l yon lòt fason, Epi m te ka di leta peyi a panse l yon lòt fason, ke m panse nan kòmantè a tout moun ap di l ki fason yo panse l, kijan yo wè l t ap pi bon. Pa bò lakay vwazen an, gen yon aksyon ki pase, gen yon ti tranbleman ki pase ki kraze yon, m mèt di premye, dezyèm vil nan pou aktyèlman la, ki se Santiago. E kraze la, e fè anpil aksyon, anpil, m te ka di, makèt tonbe, bagay sesi sela kraze, e se konfime. Men m panse li pase pa bò lakay nou Ayiti tou, men li pa t twò fò, m panse nan Santiago li fè anpil aksyon. E jan m te ka di l, yon moun ki te gen fanmi w nan Santiago, rele pou konnen kijan sa te ye, kijan sa pa t ye nan Santiago Caballero, Repiblik Dominikèn. E konsa li rele, m panse ke yon moun ki te gen fanmi w k ap viv nan zòn sa, m panse w ka rele pou konnen kòman sa ye avèk kòman sa pa ye. Ok, pa bò lakay vwazen an jiskaprezan toujou ki gen gwo rèl avèk moun machann ki t ap vann moun, m ka di, ki gen feleteli k ap vann bagay fè, siman, lòt bagay yo, jan m te ka di l, aktyèlman la ki gen gwo rèl k ap fè gwo pale anpil akòz aksyon yo te wè ki pase dan sid peyi an. Se gwo koze wi ki genyen kounye a, gwo kriye genyen, yo gentan fè konnen ke Ayiti gentan plen peyi pou l fè komès, Ayiti pa pral bezwen yo ankò, silteplè, le mesye prezidan, silteplè, le mesye prezidan, pran desizyon paske nou bezwen Ayiti, nou pa vle pèdi Ayiti, tande koze pèp ayisyen, yo bezwen nou, tande koze pèp ayisyen, yo bezwen nou anpil. Ou konprann mwen, moun ki te konn ap vann fè, siman, lòt bagay m te ka di, k ap bay konstriksyon yo, moun ki konn ap vann bagay sa yo Ayiti a, yo kòmanse rele, bon m pral fè nou viv videyo an, misye kòmanse rele pafètman le mesye prezidan, silteplè nou pa vle pèdi Ayiti, chèche ranje ti pwoblèm sa ki genyen aktyèlman la. Moun ki t ap kondi machin sa yo rele l trelè, moun ki t ap kondi trelè yo aktyèlman la yo ap pran gwo frap, gwo frap. Paske pa gen vi pou moun sa yo, gen anpil moun ki pèdi djòb yo, gen anpil moun ki pèdi travay yo nan bagay sa, paske pa gen travay pou moun yo kontinye, ok. E se konsa yo moun yo kòmanse ap rele la, ap kriye la, bon. Te m kite nou avè videyo a, epi aprè sa, nou menm na di m kisa nou panse. Con relación al transporte, nosotros estamos 90% paralizados, solamente tenemos algunas unidades de transporte público en lo que es la ruta de Juana Méndez a Cabo Haitiano operando, pero el transporte de carga está totalmente parado. Con relación a los productos que nosotros comercializamos personalmente como exportador de cemento y de materiales de construcción, nosotros hemos quedado en una especie de un túnel del tiempo, que no sabemos para dónde vamos ni dónde vamos a llegar. Nosotros, nadie nos ha escuchado, ni nadie habla con nosotros. A nosotros nada más solamente nos llaman los bancos y los compromisos que tenemos con este sector. Lamentablemente nos han dejado a todo el mundo, necesariamente lo han escuchado, todos los sectores son necesarios, pero nosotros los cementeros y los exportadores de materiales de construcción nos dejaron en un espacio del tiempo. No sabemos dónde vamos a llegar, no sabemos dónde vamos a salir. Es cierto que hay gente que está exportando por allá, están llegando cargamentos. Sí, es cierto. Hay gente interesada que esta puerta no se abra. Mira qué sucede. Mientras nosotros paralizamos la venta de materiales de construcción, otros países y otros exportadores e importadores locales haitianos están aprovechando el momento y están haciendo su Navidad. Ya están llegando, por ejemplo, llegó un barco de Turquía que ha abastecido todos los mercados de cemento de Haití con capacidad para el 15 al 20 de diciembre. Están llegando barcos desde Brasil de madera, está llegando un barco de Turquía de acero, está llegando todos los productos ferreteros del gigante asiático, desde China nos está llegando materiales eléctricos, componentes ferreteros, todo. Nosotros estamos desapareciendo mientras otros nos están tomando el negocio en este momento. Yo no veo la necesidad de tener el sector nuestro paralizado por una cábula que tenemos que la está tomando otro. Ok pèp mwen yo, se konsa bagay yo te ye, ke babay, n ap retounen nan lòt videyo, n ap retande vokal sa ankò nan lòt videyo, depi n tande vokal sa nou gentan konnen se pran ti chèz ba w, pral gen koze, pral gen koze, pral gen koze, babay, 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 n ap retounen nan lòt videyo.